Dat mwen chache misye li pa janm vini. Men misye manje manje tonton m nan wi mèt. Kounya li fè m lapriyè pou l manje manje tonton m nan. Sa m pral di a tonton m la kounya? Sa m pral di avè l? Silmonò, kote manje a? Non, se. A a, dat m e pa gran e pa de grangou m grangou non. Kote manje a Silmonò? Se ti mòtèl ki di konsa, ou voye l dèyè manje a nan men m. Kounya, li ban m pawòl li pral pou l manje avè m. Li fè m lapriyè, li pral, li manje tout. Vin ba nou. Silmonò. Vin ba nou. Non monchè, sa se derespektan sa. Koupe yon lyann pou mwen. Sa se derespektan sa. Kote manje? E Silmonò k pran manje al manje li tonton. Alò m grangou m voye w al dèyè manje a pou mwen. Hein? Nou chita la n manje manje a e ou t manje l. Silmonò pa t ap manje manje a. E ou t manje l. Ti mòtèl Ti mòtèl pa t ap manje l. Ti mòtèl pa t ap manje l. Ti mòtèl. Ti mòtèl pa t ap manje l. Ti mòtèl pa t ap manje l. Ti mòtèl. Ba li, ba li, ba li. Ti mòtèl, ba li, ba li. Sacha? Wi? Bonswa. Anfòm wi. De fwa pase. La m pa mache. Granmoun sa ou konnen l pa chita la, l pa la non madanm. Oh chita non. Non, m pa tande w menm non, sa k regle? Ah ou konnen madanm, m poze m chita, kouche, dòmi, pa gen lekòl. Afè pwoblèm peyi sa monchè bay moun pwoblèm. Menm nan mache ou pa ka ale, ou pa ka al okenn kote non. Vire tounen w ma epi paran m pa janm pap plenyen menm lajan l pa gen pou m ta menm rive deyò a la m al achte yon bagay. Kounye a granmoun sa la, kilè l ap vin, kilè l ap ba w libète w la menm? Ah bon sa m konnen, ou konnen m timoun toujou madanm. Kounye a pitit, e granmoun nan k pa la ki fè w mete ti tèt bagay sa wi. Ah fò m pran libète m depi m tande l ap vini bò baryè a la m ap gentan kouri al chanje m. E sa m konnen paske si granmoun nan te la, mwen m pa ka rete ou pa t ap mete ti tèt bagay sa. Tout timoun yo ap fè avèk bagay sou yo, kale kò yo. Bon ou menm epi ki mirak la m wè w konsa. Ah mezanmi, konnen, oblije. Kale mwen menm menm chak jou yon toufe kò toufe kò kote m kapab. Ebyen, yon jou wi, ou konn bay granmoun yo konnya, yo pa vle timoun yo kale kò yo, mete tèt bagay, se gwo wòb, e kòmsi se nan mè ou prale pou toufe kò w, e konsa wi. Ah, mwen m pa ka rete konsa mwen chak jou laj ap moute laj ap moute ou ret la granmoun nan menm menm li ret la nan kò w e kenbe w byen di menm anyen ou pa ka fè. Konnya pitit di m non ou pa gen mennaj? Ah, kote m pran mennaj sa, madanm? M jwenn plizyè timoun ap pale ansanm avè m poutèt granmoun nan la m poko ka fè anyen non. M jwenn, m byen jwenn mwen menm m pa ka fè anyen. Ah, enben e konsa wi konnen. Y ap choke w di la. Kounye a li pa, ki mirak li pa di w a ki laj pou renmen? Li poko di, ah, l ap tann toujou, li poko di m non. Kounye a l pa di w lè w gon 30 an yo konsa pou renmen? Enben lakay li m ap rete a 30 an sa? Ah, w ap oblije wi sò. Rete. Enben l mèt mete m nan men l fini, m pap janm fè ti mennaj, nou tout nèt gen ti mennaj wi. Mwen menm la m gen youn la monchè pitit oh. Fò m prezante w li wi. Oh l t ap enpòtan hey. Mezanmi. Epi tou ki bagay fè granmoun sa ap jennen w pa vle w soti a. Mete fanm sou w tande oh oh. Pa bay granmoun sa. Si m ta vle gon ti mennaj e an kachèt wi, paske papa m poko vle. Paske m pa konn a kilè l pral ban m laj pou m fè mennaj sa. Erezi w kounye a di m non, lè lekòl la fè jinèt koulè granmoun nan pa kite w al nan jinèt koulè a tou? Ah, lè l vle, gen defwa tou e ti zanmi k vin mande wi, pou m al nan jinèt koulè a. E rad m ap mete, e anba pye m wi pou yo rive. Granmoun sa lè konsa timoun yo pa ri w? Ah wi, yo konn kijan granmoun nan ye, yo pa ka ri. Jou ap mache, lè ap mache, tann. M ap tann wi. Kòm gen dèyè toujou. M ap tann. Enben sa wi. Granmoun nan menm tout timoun. Kot kounye a la ou poko gen telefòn? Ah, m gen yon ti bagay la wi. M gen yon ti yoyo kana ki konsa m tande yo rele yon ti yoyo kana m gen. Lòt semèn la m ap wi. Lòt semèn m ap chanje yo. M ap chanje yo lòt semèn. Kounye a ti mennaj ou pa monchè m gen. Non, ou konnen. Ou konnen, li poko bon, li poko ap brase, konprann? Li poko gen ti mwayen. Poko gen ti brase. Ok. Ya pitit, ou konnen m p ap rete non. M prale. E pa manti non, granmoun nan la, li nan lè pou l antre la, bon e ki mirak li pa gentan vini. Epi pitit, ou konnen granmoun sa pa renmen rabare, m p ap rete pou l pa kouri dèyè m nan kay la. Ou konnen madanm, enben m pral kondwi wi. Epi, m ale non. Bò baryè a. Ay! Afè granmoun nan pale nan tèt. Madanm, m ap degaje m wè si m pa ka fè l. Sa vle di la m pral pran ti mennaj la. Pou li pa kòmanse pale, epi m p ap ka ret nan lari, fò l vin, fò l vin la. Menm lè m konnen m pral pran yon avyon. Met chèz sa yo la anvan granmoun nan vini pou l pa mande kiyès ki te vini la. Wood! Kisa? Oh, well. Bien, man. Ba, wè, man. Ok, w ap kouri la. Monchè, ou konnen ou toujou depi lontan patnè, ou konnen bagay la. Bon, depi lontan mwen, ou konnen. Sa k pase la? Monchè, ou konnen e jan m di w la menn, ou konnen sa k fè m vin la, se kote w m vini dirèk menn, ou konnen e zanmi m ou ye depi lontan ou konnen depi m bezwen, se ou k toujou ban m dè konsèy menn. Non men, ah bon, ou konnen m la pou ou monchè, fò w tcheke m monchè. Monchè, sa w konnen k rive m la menn? An palan de papa m m ap pale w wi menn. Papa m k ap ban m pwoblèm konsa. Paske ou pa konn, ou pa tande pale de yon ti dam sou katye a yo rele Sacha? Monchè, se yon bèl ti dam wi papa. Pitit misye, e pitit e, kòman papa l rele ankò? Monchè. Biza. Wi, wi, ton Biza, ton Biza. M konn misye, m konn lepè sa monchè. Kounye a la menn, moun, moun. Lepè frajil wi papa. Frajil menn. Oh! Kounye a moun lakay mwen ap ban m pwoblèm, yo di konsa, oh, m poko nan laj pou m renmen yo. Monchè, si w tande yo di w sa papa, m pa ba w manti kòkòt. Pa jwe pou twò, al bay de fi twòp twòp non papa. Lè fini ti fi a tou, ki laj li gen? Ki laj? M pa gentan pale sou sa. Ebyen frè m, si w wè li pa twò nan laj pou renmen, lè fini se yon timoun li ye, se vre men w pa sipoze twò foure kò nan bagay yo non menn. Imajine w poko ap travay, tifi a poko ap travay menn. Ou pa fouti di m tifi a pa fòme. Wa wi li fòme. Ou menm tou ou fòme. Wi. Bon talè si l tonbe ansent nan men w la kòman w pral fè ou menm? Kijan w ap fè pou jere l? Imajine w si papa w deja pa vle, deja talè w pral tande papa w pral mete w deyò, bon si yo met tifi a deyò menm bon sa pi rèd nèt. Ou pa nan anyen ki serye. Bon tankou mwen menm, m gen mennaj mwen menm lè pa gen yon vrè mwayen, men kanmenm m fini lekòl la, m ap degaje mwen. M gen mennaj mwen, m jere tèt mwen avè l. Pale. Sa vle di ou vle di m la, e ou k ka fin renmen m oubyen ou ka fin renmen m? Bon, monchè, w oblije tann yon ti tan toujou menn. Aye, m deja di w tout pwoblèm ki ka koze, depi pwoblèm sa yo poze la frè m, li p ap bon pou ou menm. Aye, olye w ta fè avè m, e bak w ap fè. Ou konn sa? Bak. Oh! Tout pwojè w te gen ou te vle egzekite yo, ou p ap ka egzekite. W ap anvi fini lekòl la, kounye a w p ap ka fini lekòl. M di w sa deja. Eben, pa gen pwoblèm non. Kòm e zanmi m ou ye, ou gen dwa ban m yon konsèy, men m p ap ba w manti, ou wè tout sa w di m yo la, yo pase la, yo soti la paske mwen gen madanm mwen. Pa gen pwoblèm, men sèlman m konnen yon jou kanmenm w ap wè sa m te di w yo. Ah, m pa gen pwoblèm. E zanmi m ou ye, m ka toujou pase kote w la, ou konprann. Men, konsèy ou ban m yo, se pa de konsèy mwen ki ka itil mwen non, paske mwen gen madanm mwen. Anben, pa gen pwoblèm non. Ya. Ou konnen mwen, m ap toujou la pou ou, sa w ap fè menm? M ap lage, anben, kote m ye. Anben, mwen konnen m toujou la, e la m baze m. Pa gen lòt wout m ap fè ankò. Ya. Anben, lage nou avan. E talè. Yeah, aprè. Ok, bro. Way! Gad yon bagay dous. Poko. Wi, fò m antre sou dosye sa. M tande Silmònò di konsa, tonton l ap veye m pou l bat mwen. Bon, mesye dam, la sosyete, bon, m gon grangou nan mouda m, m manje yon manje. M tande tonton Silmònò ap veye m pou l bat mwen. Tonton sa ka bat moun? Ap pye koji ti mouda karèt li a. Mesye wo, tonton sa ka bat moun? Ap pye koji ti mouda karèt li a. Li ka bat moun? Byen vit gason m sòti. Woy!